Bravo medam mwen yo, bravo medam k ap avili mesye yo, bravo avili vagabon yo, fè moun pou vagabon yo. Men atansyon, ban m pale avè w kounye a. Se pa paske l gen kòb ki vle di l se yon papa responsab. Ou wè kòman m ale dirèk? M konn anpil nan nou pral pa kontan. Se pa paske l bèl gason ki vle di l se yon papa responsab. E le pire, se pa paske w wè l ap vin bay konsèy ki vle di l se yon papa responsab. Ban m tou pale avèk nou dirèk. Medam, mwen dakò avèk nou paske gon ekip malandren sal ki merite pou nou avili yo, pou nou fè moun pou yo. Gon ekip vakabon ki fè ase pou yo fè moun pou yo. E anplis ke lè w gon timoun, se yon benediksyon li ye. Se yon pakèt bagay. Gen fanm mwen konnen la, ki sou rezo a, ki gen kòb, ki bezwen yon timoun ki pa jwenn, e ki respekte tout prensip pou yo ta gon timoun, men petèt yon rezon pou yon lòt, lanati pa fè yo kado l. Men, yon nèg ki gen chans, gen gason ki bezwen timoun ki pa genyen l. Epi yon vagabon gen chans ou jwenn yon moun ki ba ou l, ou chwazi pa okipe l, ou se yon vagabon, se yon kriminèl. Men talè a m sot byen di, m di e pa paske l gen kòb, men kounye a m pral vin avèk nou. Ou menm manman pitit la, èske w janm chita pou di kote pa w ou antò? Gen nan nou èske n pa dakò ke nou antò? Gen nan nou k aksepte. Depi nou wè misye nou di, ah, misye gen bèl pektoral, bèl gason. Li pa menm gon sans responsabilite pou yon papa non, bon aksepte kouche avè l san kapòt, kounye a timoun mete pye, epi vakabon rale kò l, epi kounye a w kouri ap bezwen vin avili l, ou panse se avili l la ki pral chanje yon bagay. Kòmanse pa avili pwòp tèt pa w pou di kèt, mwen responsab. Dezyèmman, gen anpil nan nou, nou toujou di n bezwen gason 12 chif, 13 chif, 40 chif, 60 milyon chif. M di n souvan, se pa paske nèg la gen kòb ki vle di l donan. Se pa paske nèg la gen kòb ki vle di l se yon moun kòmsi k jenere. Gen anpil nèg ki gen kòb ki peng deyò a. Gen nèg ki gen kòb ki pa asime responsabilite yo. Sa vle di, an pasan de sa, m dakò pandan n ap fè tout sa n ap fè a, men nou menm fò nou kòmanse pran konsyans pwòp pa tèt, konsyans nou menm tou. Pou nou di kèt, m t al pran pitit sa a sou pretèks Jan Wobè gen kòb, Jak gen kòb, Gregory gen kòb, Mackenson Brutus gen kòb, w al aksepte fè yon timoun avè l, Kepler gen kòb, epi boum! Epi w panse l ta pral okipe l. Sa pa vle di sa. Sa vle di, gon ekip, fò w konn ki moun n ap met sou vant nou tou. Fò n konn ki moun n ap bay, n ap kite moute sou vant nou. Se pa kouri ou menm fò, pandan w bezwen vin avili l. E lepi ban m di w yon bagay ki gen. Gen nan nou la k ap avili nèg yo e mechanste k nan kò nou. Premyèman, paske nèg la, li gen madanm ou gwòs pou li, kounye a w mande pou l kite madanm ou, paske l pa vle kite madanm ni, voup, ou sa k te dwe al gwòs pou mesye marye a. Ou pap konprann mwen menm non, m konnen ou pap dakò. Gen anpil nan nou la tou. Nèg la gwo, li ba w timoun, li vin nan Biden, li jwenn yon fanm isit, li plake l, rete, ou menm pou ògèy, pou gwo bagay ou, kòm ou pa konn sa w ka fè, ou avili l pandan ke li deside okipe pitit li, sa se mechanste tou, pandan n ap fè l. M pa kwè ke se meyè solisyon an, m pa gen pwoblèm, m byen di nou, vakabon yo merite pou n fè yo tout sa n vle. Men m pa t kwè se meyè solisyon an. Men an pasan tou, anpil nan nou medam, e si mesye yo deside tou, yo vin nan yon challenge, men fanm k ap kouche sou mwen an. Ou wè jan anpil nan nou pral plenyen gason pa respekte fanm? Nou wè jan anpil nan nou pral bou, oh wi, malandren l ye, l vakabon l ye. Ou wè jan l pa dous? Ok. Ti mesye ban m di nou yon bagay tou. Lè nou konnen nou pa prè pou yo avili nou jan y ap avili nou an la, lè nou konnen nou pako prè pou nou kapab yon papa, jis met kapòt, pa gwòs fanm. Oubyen tou, si nou konprann fanm sa, nou gon pretèks laplipa nan nou, fanm sa e sèlman kouche m ka kouche l, a, ou bay valè nan, valè nan yo gwòs, moun k ap travay lakay yo a, sèvant lan vin ansent pou yo aprè y ap vin pran pòz m se timoun se si m p ap pran responsabilite m. Vwala. Ou konnen ou pako prè pou pitit, pa ansent pitit moun yo. Pa met kapòt. Pa fè l san kapòt. Nou konn sa m vle di a. Pa fè l san kapòt. Se yon fason pou n pwoteje tèt nou. Men mwen, m ap redi l ankò, medam, m pa gen anyen kont avèk sa n ap fè a. M pa gen anyen, anyen, anyen kont paske mesye yo vakabon, yo merite sa. Men nou fò n poze yon pakèt lòt kesyon tou. Kounye a, m panse fò n ta pran yon rekil nan nou menm pou nou di kèt, kounye a fò m gade moun m ap frekante a tou. Fò m pale avè l, fò m tande l. Epi tou m pa ka kouri kite nenpòt nèg vin moute sou vant mwen, boum, epi san kapòt ankò. Gen anpil nan nou ki fristre la, k ap sesi, k ap selotbò. Se paske nou te mal chwazi, nou te mal jere relasyon n. Jodi a nou chwazi pou n di tout sa n vle. M pa gen pwoblèm nou avili vakabon an, se yon vakabon li ye deja paske l pa okipe pitit li. Men e sa ki deside okipe l ou menm poutèt jalouzi kounye a, ou avili l sou entènèt la, kòman w santi w? O wi, ou te pwomèt mwen w ap kite madanm mwen. Oke, bon l pa kite madanm ni, bon l deside okipe pitit li, sa w bezwen vin avili l fè? Ou pa konprann mwen? Anhan, ou p ap dakò avè m la toujou non, m konprann sa m di a pa verite. But, gade yon bagay non. Medam, gen yon timoun se yon gwo bagay. Se yon benediksyon li ye. M ap mande nou, mezire nou. Mesye, si nou pako prè pou nou pote pitit, pou nou aksepte papa, met kapòt. Men nou menm tou medam, m konnen nou ase entèlijan pou nou konprann sa. E pa pou tout vakabon pou n ap ouvri pye nou. Sonje nan ki kondisyon w t al dèyè misye. Paske w te bezwen misye okipe w. Paske misye gen lajan. Men misye pa t janm di w l se yon bon papa. Li pa t janm di w l asime responsabilite papa l. Epi kounye a w ap fè bri. Men kounye a èske w janm chita pou w jije tèt pa w? Èske w janm gade pou w di kèt m responsab yon bò? Paske misye pa t janm ban m yon siy vrèman yon bon papa. M te jis wè siy lajan an. M te kouri dèyè lajan, pa vre? Pran men nou tande. Pran men nou. E m pa gen anyen kont paske n ap avili vagabon yo. Nou mèt fè sa n vle avè yo. Men e pa solisyon an sa. Pou nou pa jwenn yon lòt gwoup moun nan 10 an k ap vini pou fè menm sa n ap fè la yo, kòmanse preche yo, kòmanse ede yo pou yo konnen kòman y ap chwazi tou. Epi tou mesye, humm, si nou pa vle tou, nan 10 an, pou y ap pran yon gwoup nan nou menm, pou y ap avili jan y ap fè l la la sou rezo a, asime responsabilite nou. Lè nou papa, nou papa nèt. Menm lè e chany, se pote, se dlo pou al vann, asime l. Se sèl mwen grenn fyète w rete. Lè w ap gad pitit ou nan je lè w di chita, l ap chita, paske w te okipe l. Men se bagay ki di, lè w gen yon timoun, li pa tande w, paske manman l di w pa t janm ba l yon goud, ou pa t janm okipe l, ou pa t janm nan vi l. E anplis, M ap di w sa. Li gen dwa bay kòb, li still pa yon bon papa. Panse ak sa. Se pa le fèt ke nèg la bay lajan ki vle di l se yon bon papa. Sa k nan vant ou a pa t pou vann. M ap redi w sa. Bèl pitit fi w genyen an, li pa yon machandiz. Bèl pitit sa w gen, bèl pitit gason sa w genyen an, li pa yon machandiz. Ou pa bezwen yon nèg sèlman pou vin ap jis bay lajan. Mwen bezwen yon papa. Yon vrè papa, pa sa sèlman k bay lajan. Men sa se sa k nan lavi pitit li chak jou a. Lanmou ak respè pou nou tout.